Bonjou, bonswa zanmi mwen. Se toujou zanmi w Wisnel. Mwen pote yon ti konsèy ki akonpanye de yon istwa pou ou. Gen yon bourik ki tonbe nan yon tou. Kote bourik la nan tou a, l ap panse. L ap di, kisa pou m ta fè pou ta retire m nan sitiyasyon ke mwen ye kounye a la? Bourik la ap panse. Pandan bourik la ap panse, bourik la kòmanse fè bri nan tou a tou. Li kòmanse ap fè bri nan tou kote li ye a. Pandan l ap fè bri nan tou a, epi moun ki nan katye a santi bourik la ba yo anpil pwoblèm, paske bourik la pa kite yo dòmi, bourik la fè anpil bri. Bourik la tèlman santi kote li al dwe sòti, bourik la fè bri, l ap ranni, l ap fè anpil bri. Ebyen aprè moun yo di, a, gon desizyon wi pou nou pran a bourik la. Pou nou ta antere bourik sa nan tou a kote li ye a. Si nou pa antere bourik sa nou pap jwenn lapè. Ebyen, bourik la li menm, l ap panse. Pandan yo vin fè sa, bourik la fè plis bri toujou pandan y ap fè plan pou li. Ebyen, mwen pa konnen ou menm, Nan ki sitiyasyon ke w ye, ou konn ap panse ou pa konn wè kisa, ou pa konn kisa pou fè. Ou konn ap reflechi, men tout sa w reflechi yo, pa gen yonn ki mache pou ou. Ebyen, vwazinaj yo chwazi pran pèl pou yo pele, pou yo voye tè sou bourik la nan tou a, pou yo ka tere bourik la. Sa bourik la ta fè? Bourik la ta kouche pou pèl tè yo ta plen sou li pou ta tere li nan tè a, pou l pa ta sòti, pou l ta tou mouri la, tere l tou vivan. Ebyen, sa bourik la chwazi? Pandan y ap voye pèl tè sou do l, li chwazi pase tè yo anba pou li moute. Toutan y ap voye sou do l, l ap monte. Anpil fwa ou menm, se desepsyon yo, se yo menm ki sèvi pèl tè pou ou. Se pale mal yo ki sèvi pèl tè pou ou. Men èske w ap kite yo antere w? Èske w ap kite sa y ap di sou ou tere w? Èske w ap kite sa y ap di sou ou kouvri tèt ou nan tou a pou antere tèt ou? Non. Konsèy mwen pote pou ou, pa kite pèl tè y ap voye sou ou yo kouvri tèt ou. Pa kite yo tere w. Men, olye pou yo tere w, sèvi avèk pèl tè y ap voye sou ou yo kòm elan pou simonte. Toutan y ap voye pèl yo sou ou, bese do w, souke do w, epi kite yo desann, epi w ap moute sou yo. Se sa bourik la te fè. Bourik la moute sou tout tè yo voye sou li yo, alafen, bourik la jwenn posiblite, li soti. Ebyen, nan sitiyasyon ke w konn twouve w pafwa, se aksyon ke w ap pral poze ladan l yo. Se jan w pral reyaji yo. Se yo menm ki prale retire w ladan l. Se yo menm ki pèl tè vrèman ki pral simonte w yo. E poutèt sa, ban m di w byen, fòk ou antrave, fòk yo di w konnen w pa konnen, fòk ou nan difikilte, epi lè sa a pou Bondye li menm pou l ka leve w. Difikilte w rankontre sou wout vi w la, sèvi avè l kòm pèl tè y ap voye sou do w men ki pral monte avè w pi wo. Travay ou wè w pa jwenn nan, sèvi avè l kòm pèl tè yo te voye sou do w ki pral simonte w pi wo, ki pral ba w yon eksperyans avèk lavi w. Se sa bourik la t ap atann, atenn. Bourik la vrèman kite tè yo tonbe e aprè li monte. Anpil fwa, ou konn wè pòt la fèmen nan vizaj ou, men, pòt sa k fèmen nan vizaj ou a, aksyon ke w pral fè yo, se yo menm ki pral mete w deyò. Sèlman, aplike le sang de Jésus. Mete Bondye nan aplikasyon. Pòt ki fèmen nan vizaj ou a, e se li menm ki pral ouvri yon gwo baryè pou ou. Men il sifi ke ou fè aksyon. Ki aksyon w dwe fè? Pa dekouraje. Lè sa, lè sa pa bon an, rete dirèkteman konekte ak Bondye. Pa kite Bondye yon may. Pa janm lache Bondye. Epi w pral wè vrèman, menm jan bourik la te kite tè yo anba e l te moute, se konsa ou menm, nan sitiyasyon ke w ye,. ou kapab depase, ou kapab depase si sa k ap rann ou pwoblèm yo, si yo pral ba w lebra pou w avanse. Pèl tè y ap voye sou do yo, se pèl tè sa a ki pral monte w. Pa kite pèl tè yo antere w. Pa kite pale mal tere w. Pa kite mizè tere w. Se pou toujou di alba lamizè pou w avanse ak avèk Bondye. Kèlkeswa sa w ta fè pou Bondye tou, pa kite sa moun ap di fè w vire do bay Bondye. Pa kite sa moun di fè w kite sa w t ap fè a. Paske sa moun ap di yo se pèl tè y ap voye sou do w pou yo antere w, men ou menm, objektif ou, detèminasyon w, Se yo menm ki pral fè w fè aksyon. Pa rete rèd non nan sa w ap andire a. Pa rete, pa rete fè kò w rèd nan sa w ap andire a. Men lache kò w. Souke do w. Lè pèl tè yo tonbe sou ou, souke do w. Mwen di w sa deja, pèl tè yo se imilyasyon yo. Desepsyon yo ke w ap pran jodi a. Sa k pa bon yo w ap pran jodi a. Sèvi yo kòm pèl tè ki pral simonte w pi wo ki pral fè vrèman ke ou sòti nan tou ke ou ye a. M pa konn nan ki tou ke ou ye. Bourik la te nan yon tou, fizikman ke l te nan yon tou. Men ou menm anpil fwa, sa w ap andire yo, se nan yon tou ke ou ye, men sa vrèman ke ou jwenn yo, e kòm tout sa k pa bon yo, se pèl tè y ap voye sou do w e ki pral simonte w. M ap di w sa, pa janm dekouraje. Toujou batay jiska lafen. Ke Bondye beni w. Fè menm jan avèk bourik la. Pa bliye like, kòmante, pataje. Se sa vrèman k ap fè nou fè de ti videyo plis toujou pou kapab jwenn. Dakò. Babay. Mwen renmen w anpil.